Salut, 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 zanmi m yo. Kòman nou ye la? Patrick Amaraza k ap antre lakay nou. Kòman nou ye? Nan travay la, m ap chèche fè de gouden an. Le travail, c'est la liberté. Kòman nou ye? E nou sonje dènyèman m t ap pale nou de yo te kon istwa yon eleman ki te gen travel document lan. Epi li rive nan èpòt la, epi nan poze kesyon, li di ke li p ap tounen, pa gen anyen pou fè l tounen, epi yo te voye misye an Ayiti, nou konn sa. Ok. Gon zanmi la, semèn pase a, ki fèk anile, e ki te gen pwojè avèk yon dam ke l renmen, ok, e dam nan ap viv nòmalman nan Sendomeng, ok, e misye di m ou pa bezwen nonmen non moun, mwen te eksplike bagay la. Kòmsi yo gen yon afè de 7 mwa ansanm. E men misye te gen anpil pwojè pou dam nan, pou l te fè dam nan antre Ozetazini pou l viv avè l, ok. E li te gen pwojè pou l te fè yon fiyansaj, e fè yon fiyansay, ale lòt bò a, aplike. Epi, pafwa gen anpil moun lè yo aplike lontan, yo konn ale nan anbasad la menm. So, misye te gen anpil pwojè. Men misye t ap fè dam nan yon sipriz. Pandan pwojè sa yo, misye yon bèl moun tou wi, m ap di nou sa, bèl bagay. Pandan pwojè sa yo t ap fèt epi pwogram Biden nan vini. Misye pa janm di dam nan si l ap aplike pou li. Misye vin pran desizyon an la nan fen mwa janvye a. Epi misye di bon, m ap sipriz manmzèl. Misye t ap chèche papye, e li travay li gentan ba l papye, li t ap tann taks la, taks la gentan te gentan fèt. Papye bank te kwa pral, li t ap tann papye bank lan. Ebyen dam nan nan konvèsasyon li vin avè l, dam nan genlè bouch li chape. Ou konn wè lè yon moun ap pote yon moun yon kou. Epi gon jou k pa pou ou. Ou konprann? E 2 semèn de sa, dam nan kanpe li di ke aktivite t ap fèt nan zòn, lè bagay la te fèk kòmanse, zòn 15, 17. But bagay sa pase nan zòn, semèn pase yo la. Dam nan kanpe kareman, nan konvèsasyon yo genyen, pa janm konn si dam t ap di yon bagay konsa, dam nan di ke, mwen menm fè azma, paske misye se New York l ap viv, misye ap viv Long Island, misye ap viv Hempstead. Mwen, manzè di yo, wi, mwen menm, jan peyi sa ye la, m pa t ap janm al nan peyi fredi, pa gen moun, e peye pou moun ta peye mwen pou ta fè m al nan peyi fredi, m pa pral nan peyi fredi. Nenpòt lè m ap antre isit, se anba zèl fanmi m pou m rete Florida, m fè azma deja. E, you know, m se yon moun m pa ka di la fredi bagay sa. Misye di depi lè m a manzè, manzè pa janm pale m li fè azma. M pa janm konn si manzè fè azma. E manzè konnen m ret pou kont mwen nan Long Island. Ok? Manzè konnen trè byen m bezwen yon moun nan vi m. Li konnen m te gentan settle down avè manzè. Li di, lè manzè di m sa, m di, oh, yon bèl ide, hein. So, wi, manzè di, oh, se peye pou moun ta peye m. Misye di, se vre yon bèl ide, paske fredi a pa bon pou ou vrèman. Fredi a ka fè w vin pi malad, m dakò wi. Misye di, anben, m pral fè yon ti benyen la a, m ap rele w lè m sot travay, e demen aprè midi. Oh, ou gentan ale wi, m ka rele w demen maten, m a rele w demen maten. Misye ale, ale papa, li te gen yon vye valiz, li konn met tout ansyen dokiman li. Li rale papye travay li, wach, li koupe l an de. Li pran taksi, li te gen yon vye ansyen valiz. Toutan m di misye, jete vye valiz sa, lè w pran yon vye valiz konsa. Misye foure taks la nan pami lòt taks depi lontan yo. Valiz la tèlman lèd, m di misye, blòdè, m gen m ouvè yon mize. Lè m ouvè mize a, monchè, m ap achte valiz sa lan men w mete l. A, misye mete taks li, mete tout afè. Misye di, Bondye pou mwen, fi sa se yon kou l t ap pote pou mwen. Fi a pa janm di m si l fè azma. Fi a konnen m bezwen yon moun, si ke m t ap fin voye papye Biden nan ba li, epi imedyatman l al Miami, epi m nan cho. Misye di m pa janm di l anyen. Misye di konnen manmzèl pa nan Facebook, so misye di m, ou gen dwa pale. M esplike yo, fò nèg yo fèt atansyon, paske pafwa ou konn wè lè moun ap pote yon kou, gon jou k pa pou ou. Ou konprann? Epi kisa k pase ankò? Lòt doleyans mwen jwenn ankò. Patnè sa ap date avèk yon fanm, yon dam lòt bò a, depi 11 mwa. Ok, nan peyi vwazen ankò. Li konn voye 200 dola, voye 150, li konn voye 100 dola chak 2 semèn, sa l genyen. Ou konprann? Men misye renmen dam nan anpil tou, paske m pa konn si mesye yo pa vle pran chans a medam New York yo ankò, mesye yo se ayè y ale, y ale. E pa Chili non, Sendomeng. Chili pa gen anpil, m pa konn anpil dyaspora. Moun Chili relasyon yo m wè yo plis genyen, yo konn rankontre yon moun nan Facebook oubyen ou ka jwenn anpil moun chilyèn yo nan TikTok, Brezil, moun k ap viv Brezil, TikTok, men gen anpil relasyon, se relasyon ki te la depi an Ayiti deja. E yo gen yon pakou ansanm, yo gen yon istwa tout ansanm. Men Sendomeng, mesye yo jis rankontre medam yo lè y al an vakans oubyen lè yo nan social media tou yo konn jwenn medam yo. Men patnè sa a te gen pwojè e pou li fè dam sa a madanm ni. Misye, men she's beautiful. Si w wè fanm sa a, mezanmi, bèl hip, vant plat, li gen lè l fè operasyon tèlman, moun zuzu. Misye konn ap voye 150, voye 200. Ou konprann? Lè bagay yo bon nèt, li konn rive 400 dola pou mwa. Lè 200 dola chak 2 semèn. Lè bagay yo pa bon, 150, 120. Ou konprann? Bèl grenn fanm di, monchè, atansyon lè w vin isit pou nèg Nouyòk pa pran fanm sa a nan men w. Misye di, non monchè, si li ne pou mwen, m ap jwenn li. Misye renmen fanm nan. Misye al wè l. Misye al wè l 2 fwa deja. Mete istwa kout, dam nan te gen yon pwojè, yon afè òganizasyon, li di l ap pase pa Meksiko, bagay. Misye, li mande misye pou misye fè kòb la, se yon 7000 dola, la metrès la bagay sa. Misye di, m p ap ka fè l 7000 dola, m ka ba w 6000 dola, men m ap ba w l an 3 pati. Misye voye yon premye 2000, nan kòmansman semèn, nan fen semèn nan, li voye yon lòt 2000. Epi nan lòt semèn k ap vini an, nan fen semèn nan, li voye yon lòt 2000. Nou pa mande m koze. Lè misye voye kòb la vè 1 è, l ap tann repons. Pou dam nan di l mèsi. Ou konnen pafwa lè w voye ba yon moun, ou renmen fè resi pou voye resi monte. Èske ou jwenn, ou voye resi a epi bagay. Misye voye resi tout bagay, fi a pa janm reponn. 3 zè, 4 è, depi 1 è. 2 zè, 3 zè, 4 è, 5 è, dam pa janm reponn. Epi lè misye sot travay, li pran telefòn li pou l rele l pou l di l lè li rive. Lè misye gade, fi a bloke misye tout kote nèt. Li bloke l nan WhatsApp. Li bloke l nan Facebook. Li bloke li nan WhatsApp, Facebook, TikTok. Ok? Misye sezi, misye di, kyèt! Dam nan pran dènye vèsman 2000 dola, li tou bloke misye nèt. Di l tou pote misye yon kou, e patnè sa, se yon patnè ki, afè l pa vrèman mal, li gen ti woulman, dam sa te ka benefisye plis. Men mwen menm kisa m vle di nan sa? Lè w pa renmen yon nèg ou pa abize. Ou konprann? Sa misye fè m mal, misye di m se kòb la sèlman k pèdi, lajan ranplase. But, manzèl fè tèt li yon mal paske misye di, M t ap fè fason kanmenm fè manzè antre isi. Ok. Ti 6000 dola pa ka deranje, misye di m ap travay, men jès la lèd. Sètadi ke li genlè pa t renmen misye, li genlè te gen bon mennaj li deja Ozetazini, oubyen gen lòt mennaj li yon lòt kote, men reyalite an se ke pa abize yon moun ke w pa renmen. Se pi gwo mal li ye. Pa egzanp, dyaspora yo pa konn sa vrèman. Gen kèk, e pa tout medam yo, gen medam, si yon dyaspora voye yon kòb pou li, afè si l ta gen yon nèg pou nèg manje ladan l, pa gen sa pyès. Gen dam ki pa pral bay kòb nan kòb nèg voye ba yo, men gen dam ki fè l. Gen ti bredjenn k ap manje kòb dyaspora, sa ka rive nenpòt moun, ou konprann? Si l gen bon mennaj li Ayiti ou pa la, moun nan gen yon venn k ap koule nan san l. Men reyalite a se ke se lè w ap ba moun nan manje kòb lòt moun nan, oubyen moun nan lwe yon kay pou w mete yon moun vin nan kay la. Ou konprann? So, dam nan blo misye 6000 dola, 6000 dola pa son bon misye di a, se pa vi m mwen pèdi, e pa yon ponyèt mwen kase. Fi a pran 6000 dola, 6000 dola ap fini, that's it. Fi a bloke misye tout kote. Lè w wè pa t gen love tou, ou konprann? She is a beautiful woman. Tout bagay yo pou li. Ou konprann? Li pote misye yon kou. Men ou p ap jwenn anpil fi fè sa. W ap jwenn kèk move bad girl ki konsa. Ou pa konn valè moun li pote kou. E se moun zuzu, zong dyaman, high heel, bèl hip. Ou konprann? Sa fè pafwa mesye pran ti malerèz ou wè k vle viv. Ou konprann? Ou al pran moun sou talon kikit. Ou pa konnen. Li blo malere a 6000 dola, li bloke l tout kote. Èske w konprann? Sa yo peche yo ye. Peche yo ye, peche yo ye, peche yo ye. Se menm jan avèk yon pastè, pafwa, pastè a, gen de pastè ki gen yon kongregasyon rèd nan men l nan yon peyi, swa Ayiti. Epi l al mande viza. Epi lè l mande viza a, li menm li dwe panse li pral pote Bondye yon kou. Lè yo ba l viza, li menm li tou rete New York. Li kite tout kongregasyon an, moun yo pandye nan yon legliz. Yo fè sa plizyè fwa. Ou panse afè w ap pase byen? Bondye fin bile yon legliz, yon legliz gen prèske 200 konbyen moun, epi ou jete w, ou gen yon viza ou jete w, afè w p ap pase byen. Se menm jan avèk ou pran 6000 dola malere a, 6000 dola ap pase, achte tenten, epi w ap regrèt, patnè a te gen pwojè pou l te mennen manmzèl isi. Ou konprann? Alò ka sa yo se pa ka n ap di ke se tout medam. Gen medam lè yo avè w, kèlkeswa Sendomeng y avè w nèt. Paske gen anpil nèg New York k ap viv san madanm. Gen anpil nèg New York san madanm, san mennaj, san anyen. Se ayè yo gen mennaj yo, yo vwayaje al Sendomeng, y al wè, al Dekamewoun, lè Dekamewoun te bon. Ou konprann? Paske nèg yo divòse isit. Men ou gen nèg tou k marye isit tou. Vi a pa bon pou yo nan kay la pou akoz de timoun. Yo oblije gen yon ti mennaj sou kote. Ou konprann? Deyò. E madanm nan ok with that. Pafwa madanm nan konnen pa gen anyen ankò k rete. Chak moun fè wout pa yo. Ou konprann sa m di w la? Men pafwa nèg yo konn tonbe sou move grenn. Ou konprann? Reyalite a se ke lè yon moun sansib pou ou, e pa yon bagay ou jwenn fasil. Jwenn yon moun ki kè pou ou, e pa yon bagay fasil non. Gen nèg ki vini la papa, se jwèt li vin jwe avè w. L ap ba w 50 an 100 dola, men lè gen yon bagay serye l ap kouri. E pa sa l la, e jwe l vin jwe. Gen nèg k ap fè w damou, l nan pa menm gen entansyon pou l renmen w. L pa renmen w pou yon minit, men l ap fè w damou, l ap fè w bagay pou fè w renmen li. Bon, avèk ou jwenn yon moun ki renmen w, ki kè pou ou, epi w ap bay kout ba sa yo. Non, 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 li di. Sa pa vle di ke pou yon moun ou pa rann yon moun sèvis. Nan tout ka gen eksepsyon. Ok? Laplipa, sa vle di se yon sètèn pèsòn ki aji konsa. Ou konprann, pifò fanm ayisyèn se fanm yo ki womantik, se fanm yo ki bagay, ou konprann, moun yo, lè yo vin isi, mwen anpil fi mari voye chèche yo, yo pòte yo byen, yo toujou, yo gen 15, 12 an ak mari yo, di ke mwen se pa pou rezidans m avèk mari mwen, m avèk mari mwen pou love, ou konprann? M swete nou menm mesye tou fò nou veye jan n ap, kote n ap foure pye nou paske il y a des dangers, ok, des dangers nan lavi a, nou gen dwa pase move maryaj, nou divòse, but pran san nou pou nou chache yon bon moun. Limyè etèn, m kwè depi sa, the show is over, m ale. Pase yon bòn nwi, medam e mesye, ok? E nan Flushing nan m ye la. 11 è di swa m ap frape la, mezanmi, m pa ka di nou anyen ankò. Bagay yo rèd, m ale.